nan bagay telefòn. Mesye a se poko janm on moun pou m parèt pou m on mesaj, pou on bagay sou telefòn li k pou fè m pale anpil. M ka pale l pou bagay pede moute sou entènèt, pede live, pede moute nan live moun, m ka gen diskisyon avè l pou sa yo. Men bagay fanm ap fè moun fè jalouzi, moun ap bagay, non, m poko janm jwenn sa nan men mesye a. Jamè de ma vie. Jamè, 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 jamè. Ou konn lè yon moun ba w tout li menm? E m pa t ap kite mesye a poutèt dyòl nou. M pa t ap kite avè l pou dyòl nou paske nou radote twòp. Nou pale de bagay papye. Bon, mwen menm lè l pa t ka ban m papye. Mwen menm m gen ti kòb nan men m. M te ka fè yon mouvman. Li menm ankò l ap travay. Li te ka di a bebe, ann kolabore 4 sou tab, ann chita, ann fè yon bagay. Mwen menm men sa m ap fè pou ou. Ou gen dwa pa ka fè l, m ap peye yon moun fè l pou ou. Kisa k t ap gen nan sa? Kisa k t ap, bon menm lè l pa t kapab. Nan kisa sa deranje la? Bon djala fè plis k on papye wi. Moun nan peye kay ban m dòmi, pou sa pou l te fè pou mwen ankò la? Chak mwa djala ap peye kay pou mwen pou 2000 konbyen dola wi. Kisa nou vle? Ki nèg nan peyi sa la k ap rann mwen sèvis sa? Peye yon kay ban mwen pou 2000 konbyen dola? Ki moun k ap fè l pou mwen? Ki vakabon k t ap vin koupe m li jwenn m a 2 pitit pou l t ap peye kay ban m dòmi? Anvan l ale l met chou kay mwen gen manje. Kiyès ki t ap rann mwen sèvis sa? Gade dènyèman l prale la bebe, li òdè pil dlo, pil bagay voye ban mwen la anvan l ale, menm gen bwat bagay kafe la, met chou cheri ou gon bagay pou lakay ou la. An nan maten m leve la si m poko fon bagay pou m manje, bwat McDonald's vin jwenn mwen avèk tout pitit mwen. Nèg la son mab li ye, son krèm. Son krèm. Nou ka wè l lèd, nou wè l gen tout defo, men pou mwen son lò l ye. Son lò, on dyaman l ye, m ka gen lòt pwoblèm pa m avè l. Se fanm, se relasyon m li ye, nou ka fache. Nou ka gen kont. Men m pa gen kont fanm a nonm avè l. Djala konn viv, men kat Djala la nan men m, li pa la kat li nan men m. M ap itilize kat li, m ap tout bagay. M pa gen anyen ansanm a mesye a, sèlman m pale l, m di l de, rann mwen sèvis, paske kisa Ayisyen renmen? Ayisyen renmen lè y ap pede toupatou, apre sa pou yo ka di w sou moun, yo wè w tout kote, m pa vle l. M di ou pran kou sou nèt la deja, ou wè kòman bagay entènèt ye, m di please, pa pede mache nan live moun, yon moun ka ou ka fè yon live ou ka moute, ou ka moute, ou ka moute, yon moun nan ou fè live moun moute ladan l, men pa pede ban m bile nan live moun, se sa sèlman wi, m pa t gen pwoblèm a mesye a. M just fache pou sa sèlman. Kisa l te ye pil lòbèy, tande m tande mande mesye maryaj, se tande m tande pil lòbèy, mesye pa ka ban m maryaj, papye, mesye pa ka, bon menm lè l pa t ka ban m papye. Sa k plis vo lapèn nan l fè l. Menm lè l pa t ka ban m papye. Djala e kòb li pa genyen, e kòb mwen pa genyen, mwen te vin plenyen papye m ba nou. Bon menm lè l pa t ka ban m papye, ki pwoblèm ki gen nan sa? Li pa ka ban m papye, se yon pakèt pete pete, se yon pakèt pòdopotop, yo toujou ta konn vi prive moun. Ou pa wè sa m vann nou? Apre sa pou n te konn de mwen, m kite nou konnen l, m pa benyen nou konn anyen de mwen ankò non mwen. Ou konprann? Mwen menm m se yon moun ki tèt mwen pa di non, m pa mal pou m konprann, ou wè sa k fè ou wè sou rezo yon bagay fin pase m, mwen fini. Nou pa panse, pa panse nou pral jwenn anyen ankò de mwen menm sou rezo sa ankò. Ok? Mwen grandi. Mwen grandi. Si w wè yon pwoblèm te pase m avan, l p ap pase m kounye a la. M konn kijan pou m konpòte m lè m yon kote. Mwen konn kisa pou m di, mwen konn kisa pou m pa di. Pase dyòl la, pitit mwen, dyòl. Dyòl se yon pakèt bagay li ye. Se dyòl k ap mennen moun anba tè. E sa k fè mwen menm, menm lè yo lage m nan yon lanmè, m ap viv. Menm lè yo lage m nan yon dezè, m ap viv. Pase m konn sa pou m di avèk dyòl mwen. Lè w wè m rive yon kote, m pa pale twòp. Lontan m te konn. Depi lè w wè m fin pran nan sa m fin pran sou rezo a, mwen vin pran, mwen pase nan, mwen pa, se kankou se nan yon aparèy yo pase m, mwen vin yon moun nouvo. Mwen vin yon moun nouvo. Tanpri silvouplè, m priye nou an gras, ta pa bagay sa yo. Mesye a pa fè m anyen, mwen gen sèlman ti senp pwoblèm sa avè l, m pa gen anyen ankò. M pa gen anyen, gade pou m bagay kay mwen la se mesye a, tout sa m ap regle se mesye a. Ki pwoblèm m pral gen a moun konsa? 4 mesye a nan men m. Ki pwoblèm? Djala pa fè m fè jalouzi pou m al nan telefòn li, pou m ap pede pale, fanm ap rele l agoch, fanm ap rele l adwat. Depi w wè l vini, humm. De telefòn li lage la. E w pap janm tande yon moun ap pede anmède telefòn li ap nil. Kisa n bezwen ankò nan relasyon? A pou m pa a moun sa la, kisa m pral bat kò m ankò la? Pou si m pa ka viv a Djala, kiyès m pral viv? Bon se sèl bagay ki ka fè w nan pwoblèm a moun, se jalouzi wi. Se telefòn wi. Se telefòn sèlman wi. Avèk si moun nan di avè w wi. Se de bagay sa wi. On moun depi lè l antre nan vi m li di m bebe, nan kisa m ap kapab ede w, m ap ka pran responsablite kay ou, ou menm w a peye asirans ou a sesi w a se lòt bò. Men sa m ap ka fè. Ki nèg atè a isi a la ki pral ka fè, ki pral vini ki pral di m on bagay konsa? E kò premye sa moun nan t ap fè se tou devan m li t ap vini, l vin pran m anba gigit epi l kouri l ale. Mesye a lè l la li tout a pitit mwen, li met pitit mwen chita l ap moutre pitit mwen leson. M ta eseye rele Rayan oubyen Daylan la pou wè la, pou m ta di nou, pou m poze l kèlke kesyon la sou Djala w ap tande. Avan yè pitit mwen ap rete l ap di m Djala, li ret devan m l ap pale a Djala, l di Djala the best. Wo, sa pran kè m. Sa pran kè m. Ou konprann? Sa pran kè m. Yo di yo gen de papa, papa yo plis Djala. Sa pran kè m. Moun nan depi l la, depi l gentan renmen pitit ou, l pran a tout pitit ou, l tolere pitit ou, kisa w bezwen ankò? Kisa w bezwen ankò? Pa bezwen anyen ankò. Bon kote sa k gen la, m gentan wè tout pete pete, patapatap, potopotop. Oh oh! Hey! Poko janm sezi konsa. On wey wey a goch, wey wey a dwat, Djala pa ka ba l papye. Li kite Djala, li te peye Djala kòb, li te sesi. Menm lè l pa t kapab. Se mwen k di nou m pa gen kòb pou m fè l. Kounye a la, tout bagay mwen nou bliye konn tout afè m, tout sesi, tout se lòt bò m. Tout anndan m, tout trip mwen. Yo gentan ap fè ti bout videyo a goch a dwat. Èske se li menm ki te di nou sa? Bon, menm lè l pa t kapab. Menm lè l pa t kapab. Djala ap travay, mwen menm m ap fè ti degaje m. M pa gen pwoblèm pou m ba yon moun yon mouvman la pou 15 oubyen 18 mil dola pou m fè yon mouvman. Ki pwoblèm ki t ap genyen? Bon, menm lè l pa t kapab, li ka peye yon moun pou l bagay. Alevwa. Nou radote sa n pa konnen. Nou djòl nou yon ekip djòl dyare. Nou panse m pral vomi ba nou ankò? Nou t ap ri m. Nou panse m pral pede pale kaka ba nou, radote ba nou ankò? M grandi cheri. E pa menm moun sa nou te konn anvan, e pa menm li menm ki la. Nou tèlman radote, depi lè anvan mesye a ansanm avè m nan, nou tèlman radote, nou te fè mesye a pè m. Se lè mesye a fè 2 jou nan lavi m, li di, oh, e pa sa m wè y ap di sou nèt la, sou a, e pa sa. Depi lè mesye a antre nan lavi m, si pou l te kouri, li te fin kouche m, li te kouri, nou t ap fè l kouri. On bagay fin pase, m ap eseye esplike nou sa k pase nan lavi m, m ale m al pou on moun, m wè li pa bon pou mwen, m jete m. Nou te pran m kòm tankou gwo bèt, lyon, gwo, gwo, gwo bagay. M pa t ap janm jwenn moun, m pa t ap janm sesi, m pa t ap janm se lòt bò. E pa cool avè m. E pou on moun vini, vin di Dora te nan sesi, Dora te nan se lòt bò. E pou on nèg vin di yo te kouche Dora. Mwen menm, m gon nèg nan menm si m ap sòti la k p ap doute de mwen m al fè on bagay. Mwen gon moun nan menm si w wè m di m ap vire la, e pa on moun k ap doute de mwen de yon bagay. Kisa m bezwen ankò? Moun nan fè m konfyans. Moun nan alèz avè m. Lè nou la, nou cool. Nou relax. Kisa m te bezwen ankò? Moun nan renmen pitit mwen. Moun nan pa di avè m. Moun nan peye kay ban m dòmi. Sa m te bezwen ankò? Men, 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 on egare m ye? Sèl ti pwoblèm mwen gen ansanm avèk mesye a, sèlman sa, sèlman. Se pede l ap pede fè m pale, lè w wè l fè live, l ap moute nan live moun, m pa vle l. M di cheri, evite. Evite, paske m konn kiyès pèp la ye, kijan Ayisyen ye, evite jan de bagay sa yo. Sèl sa sèlman. M pa gen pwoblèm, ankenn pwoblèm a mesye a. Nou nan telefòn chak tan. Mesye a se moun, mesye Djala son moun ki karesan. Djala nan telefòn avè m, si m ap dòmi la, telefòn mwen la, telefòn nan la, li sou apèl videyo, l ap veye m jiskaske l jou pou l fèmen. M pa t konn abitye jwenn sa yo. M santi m konble. Mesye a konble m, mesye a son moun ki gen afeksyon li ye. Nou pran pou mesye a pou yon bèt lyon. Nou wè l lèd, nou wè l tout bagay, pou mwen menm li son dyaman. Li gen dwa pa bon pou nou, men kalite l gen lakay li, mwen menm li bon pou mwen. Djala gen twòp bon kalite lakay li pou nou chita la n ap pede anmède l, nou pa konnen moun nan. Ok, deyò l lèd, men anndan l bon, li gen yon kè dò. Mesye a bon. Fò m ka di l, lè sa bon, di l bon. Bon, son janbon l ye pou m pa di l. Gade yon chawony, epi janbon anba ankò. Li gen yon janbon anlè, yon janbon anba. Kot sa m pa di a la? O o, mesye a karesan, li dolotan. O o, kot sa m pa di a la? O o, nou wè l pa bon deyò, mwen menm anndan m wè l bon mwen menm. Anndan, anlè l bon, anba l bon. Ok? Pa nwi l pou mwen. Li pa bon pou nou, l bon pou mwen. Paske mwen menm li itil mwen. Nou wè l pa ka ban m papye, l pa ka fè seri sesi, l pa ka fè sela, kite l la. M pa bezwen nou, m pa benyen nou konn anyen m ankò.